Mesye, èske nou te konnen Christophe Colomb était né à Gennevilles? Wi, m te konnen bagay sa, wi, men. E de nèg sa yo? Mesye, e pa n pa ri. Sa pou nou ye a kòmandan? Ki fòm blag n ap bay la mesye? Kòmandan ba, kòmandan ba yon blag mesye nou pa ri. Kòman ki fòm blag n ap bay la? Kite yo. Fini blag la. Kite yo. Fini blag la. E kèlke mwa. Wè, kounye a la pandan Christophe Colomb te né a Jènvil la, potko te menm gen lopital non nan peyi. M tande ki fòm. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pa gen masisi m pa vle wè nan zòn nan konsa non. E ou Blank? Se pa manti non. Sa li m pa ka wè ak je. Men. An misye Kounya ki kè masisi. manman gen pou l fè yon pitit konsa? Bonswa mesye, kòman nou ye la? Ak tèt ou ye la. Ah, arèt de konplike les choses. Gade mesye, silvouplè, kibò yo vann kotèks la? Paske peryòd mwen pral vini. Gyèt manman w menm mesye! Nenpòt moun mèt moutre m kote yo vann li, m ap fè l kado 1000 goud wi. Pase kaka mon amour. Misye konnen, misye konnen moun grangou pou 1000 goud la. Non m pa sou sa non. Ah, se silvouplè, paske peryòd mwen pral vini. Ki moun ki grangou 1000 goud a misye la? Ki fòm masisi sa? Ki fòm off sa? E ou Blank? Jesus! Jesus! Kòmandan ale. Kot masisi a? Kòmandan grangou 1000 goud. Kaka voy. Manman frenk! Manman! Oh! Oh! Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. E nou menm? Pa twò pli mal. M wè w ap soti la, nou te pase tcheke w paske nou bezwen 20 dola pou n al. Pwoblèm ijan nou gen la wi, pou n al vire, pou n al. 20 dola nou bezwen? Wi, tati. Mwen fè kòb mwen nan di anpil wi. M santi sa, tati. Wè, m ka ba nou 20 dola. Men m ap pral eksplike nou kòman m fè kòb mwen nan di lòt bò a. Si nou kriye, m ap ba nou 20 dola. Men si nou pa pran pitye pou nou kriye, nou p ap ka jwenn 20 dola. Pèp ayisyen nou pral kriye. Si w wè. Ou ka bay li. Men m ba yo rezon may fè jan m chè, sa vle di si bagay la pa bèl. Si bagay la m di pa bèl, si pa twò tris ke sa, m ba yo rezon may fè. Je m chèche wi. Sèl bagay. Istwa a se kisa l ye? Se pandan yon lè. Pandan istwa. Ok, ban m ba nou 20 dola. Mezanmi. Kouman m pran w la?